Konpatriyòt ayisyen, ayisyèn ki ap viv nan 10 depatman sou tèritwa peyi Dayiti e sila yo ki ap viv nan kominote dyaspora entènasyonal la, mwen salye nou. Ankò yn fwa, jodi a mwen parèt devan w etanke kandida a la prezidans, pou mwen adrese mwen ak tout popilasyon ayisyèn nan, pou mwen kapab ouvè on pòt de dyalòg ak tout sektè ki ap viv ann Ayiti e sila yo k ap viv nan kominote dyaspora entènasyonal la. Sijè nou vle prezante w jodi a gen 3 volè ladan l. 1, Importance de la valeur de nos ressources humaines. 2, Importance de la valeur humaine. 3, Importance de nos ressources naturelles, stellaires, maritimes, souterraines et intellectuelles. Sans plus tarder, m ap kòmanse avèk premye volè a ki se Importance de la valeur de nos ressources humaines. Byen avan, nou vle kòmanse avèk yon dikton. Yon lidè ki fè enterè nasyon pa l la ak pwopriyete kapital entèlektyèl moun nasyon pa l la, objè panse l, sant de desizyon lavi l, se yon lidè ki anime avèk yon espri de konplemantarite e ki p ap janm krisifye karaktè l sou lotèl de la konpwomi, pou listwa e pou laverite. Sou menm liy ide sa, mwen vle lanse mesaj sa avèk tout senserite de kè, daprè sa ki ekri nan atik 28 de la Konstitisyon ayisyèn ki deklare: Tout Haïtien a le droit d'exprimer librement ses opinions en toute matière par la voie qu'il choisit. Mwen sezi opòtinite ke konstitisyon an ban mwen pou mwen pale w de l'importance de la valeur de nos ressources humaines ki se yon komodite endenyab, endispansab e irefitab ke yo rele pwopriyete kapital entèlektyèl ki neyanmwen koni sou le non de potentiel intrinsèque, tel que la connaissance, la compétence, l'expertise, la maîtrise, l'intelligence, la science, le leadership, l'esprit de créativité, l'esprit d'innovation, l'esprit d'entrepreneurship et l'esprit de complémentarité, le rêve, la vision, aptitude, habilité, capacité, potentiel, management, la gestion, l'administration et la gouvernance, la responsabilité, le rapport et l'obligation, la prestance, la production et la maximisation, le conseil, le pouvoir et l'autorité déléguée, la passion, la motivation, l'énergie et le courage, la vibration, la force et la puissance, la détermination, la contribution et le bénévolat. Frè m, sè m ayisyen, Mentenan ou konprann ki enpòtans valè resous imèn nan yon peyi genyen. Pèp ayisyen, mentenan jodi a, mwen prezante w enpòtans valè resous imèn anndan yon peyi. Ebyen, mwen sezi opòtinite sa a pou mwen envite tout sektè ki ap viv nan 10 depatman e sila yo ki ap viv nan kominote dyaspora entènasyonal la pou kapab jwenn nou pou nou kapab mete ekspètiz nou, pwofesyonaliz nou, eksperyans, metriz, abilite, kapasite, aptitid nou ansanm pou n devlope peyi nou, pou n fè peyi nou avanse. Se pa ni anwo, ni anba, se pa ni nwa, enben ni blan. Mentenan se la Repiblik Dayiti. An nou mete men nou ansanm pou nou kòmanse mache sou le boulevard de l'autoroute de notre destinée, afin ke nou kapab gravir l'échelle de la liberté ansanm. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni Ayiti jiska 1000 jenerasyon. Au revoir.